kòmsi pa bò isit, nan Riverside, nan Semple Road, n ap bouje avèk tout moun yo. Nou gen yon pakèt bèl medam avè nou. Medam sa yo vin enjoy yo. Medam, kòman nou wè anbyans la la pa bò isit la? Oh, anbyans la chofe la, paske chak ane l toujou konsa. Yo toujou bay 2 jou, samdi, dimanch, chak ane pou nou vin enjoy Louna. Ok, e ou menm, kòman ou konsevwa bagay yo la, sa k ap fèt? Ah, pou m byen di w la, tout moun ap enjoy yo, tout moun kontan, y ap bwè, y ap fimen, you know. M byen kontan ti anbyans lan la, paske jodi dimanch la m pa t ap fè anyen lakay mwen, ou konprann? Ebyen bon, dayè pou jan m wè bagay yo ye la, m wè anpil lòbèy, bagay ki pou ta fèt ann Ayiti, m wè nan Florida la, m wè n ap fè lòbèy la, m santi m satisfè pou kilti lakay nou, ke ki pa bò isit, m wè nou tout medam yo la, m wè nou kanpe, n ap bouje, epi m wè rara an foul la, m wè nou menm nou byen bèl, byen anfòm, bèl timoun, kòman w ye cheri? Hi! Hi! Ok, m byen kontan. Sa ki Epi n ap tou pwofite di konsa ke nou gen yon fim k ap soti ki rele The Girls Club. Nou ta renmen pou tout Ayisyen sipòte nou nan fim sa k ap soti an. L ap soti next mwa. Pandan se tan la, n ap antre nan foul la la e pou n al wè kijan sitiyasyon an ye. Bò isi la nan Coral Springs, nan Semple Road, anpil moun, bagay sa yo e jan bagay lòbèy la ye pa bò isi la. Nou menm m kontan, mwen m pa k al Ayiti, se la m pran pran plezi m, m gen tout zanmi m avè m epi answit m gen ekip medam la, se yaya, medam yo danse byen bèl menm. So. Enjoy, se bwè, se fimen chak 2 jou e konsa bagay la ye. Bon nou gen la nou, n ap antre nan foul la la nou pral pran yon ti son kòmsi pou nou fè bagay yo sòti pou pi devan. Nou konnen bwav. Bwav toujou la, kèlkeswa toupatou, depi w al tcheke nan YouTube, w ap wè bwav kanmenm. Sa se medam yo, y ap enjoy yo la, tande vwa yo. Ah, ou tande marasa yo lavi m nan men Bondye. M pa konn sa l vle di. Abna! E konsa pwogram nan ye la nan Coral Springs. Kòman bagay yo ye nan Coral Springs pa bò isi an la? Ah, e konsa pwogram nan ye nan Coral Springs chak ane tout moun vin enjoy. Hi, my name is Jenna. Ah bon, menm timoun yo la, timoun yo ap enjoy yo, y ap danse nan foul la la. Pwogram nan plen, m pa konn sa pou m fè, bagay yo tough nan men m la. Medam yo ap danse, gad kòman danse medam yo ye la. Filme medam yo kòman yo ye. Abna, kòman lòbèy la ye? Ah, pitit, n ap fè lòbèy, n ap fè lòbèy nan Coral Springs. Nou konnen kòman bagay yo ye nan Coral Springs. Ti chè, ou ka eksplike m kòman bagay yo ye pa bò isi an la? Enben, n ap byen fè l. N ap byen fè l, n ap byen fè l, se nou k pi bon bò isit lan. Bon, malgre yo pa ka al Ayiti la, jan m wè bagay la ye, y ap enjoy yo, nan sans pa yo, nan stil pa yo. Alò, pwodiksyon an, nou devan. Ti Ble, sa ki la a? Ebyen, ou konnen, bèl travay. Ebyen, nou menm, nou nan Semple Road la, nan Coral Springs, n ap fè lòbèy. Nou gen yon lòt mizisyen la, sa ki la, pale avè m, zanmi m. Bon, mesye yo ap jwe la, e pa bò isit, n ap viv rara la. M kwè, e m gen enpresyon la, w ap kontinye filme avèk tout sa k ap fèt. So, egal, nou di tout moun, enough respect. Sa ki la fanmi m, kòman bagay yo ye? Bèl poze! Nou ap fè bagay yo tout an trankil, batèm, se batèm pa mouye! Kòman bagay yo ye pa bò isi a la? Bon, kounya jan n ap fè bagay yo la, n ap jere yo an trankil. N ap jere yo an trankil paske se yon orijinal ou ye, ou pa ka fè bagay yo kòm. Èske se chak ane nou gen anbyans sa bò isi a? Chak ane, chak ane, depi 5 è sonnen bleng, tout bagay yo poze! Bon, mwen m santi m fyè la paske m pa ka al Ayiti mwen menm. M vin pa bò isit. Hey guys, I wanna tell you something. I love dancing. Hey, how you going? I love dancing so much. Nou wè timoun yo, timoun yo ap enjoy yo la, timoun yo ap enjoy yo, bagay la tèlman bèl. Timoun 2 zan, 3 zan, tout moun anfòm. Bon, pou m di w la, an reyalite la, gon pakèt ti mesye la k poze yo la, mesye yo nòmal, tou de nwa, yon pakèt mesye rasta la, m vle pale avè yo, dread parèy mwen yo. Mesye, kòman nou wè nan anbyans lan ye pa bò isi a la menm? Ah, anbyans la mache byen la, ou konnen. Sa e Izo Silik la, you feel me? Ah, men sa se premye fwa w vin bò isi an? Non, sa pa premye fwa. Nou rete bò isi a. Bò isi a e pou nou l ye, you feel me? Men èske se chak ane yo fè bagay sa? Yeah, chak ane, chak ane. Alright. Ey yo, men sa k ap fèt la menm? Pale m non, kòman bagay yo ye pa bò isi an menm? Poze. Ou poze? Relax. N ap pran feeling. Alright man. E ou menm patizan, pale avè m non fanmi m. N ap relax, ou konnen, pran plezi a, tèt kale. Alright, bon, ti mesye yo vin bò isi la, yo vin pran plezi yo, tèt kale. Represent, represent. Zo City, 203 all day. Bon, pou m di nou mesye, nou live on YouTube la, nou pa konn sa k ap fèt la la. Pale di tout sa k nan kè nou, sa nou santi pa bò isi an la mesye. Hip Hop Creole 203, we coming up, we next. Believe that. Mixtape ap vini, so make sure nou pran mixtape yo epi tande yo lakay nou, ou konn bagay yo. Alright, e ou menm fanmi pa m, ban m yon dènye entèvyou anvan m ale fanmi m. Hip Hop Kreyòl la, n ap fè l mache, sa e nou menm, n ap fè mouvman an rive lwen. M ta renmen ki tit mizik ou lage sou track la, premye track lan. Premye track la rele Number Line, 203 we la. Ayy. Bon pou nou kòmanse la, n ap fè yon dènye aparisyon la nan foul lan la, paske jan nou wè lòbèy la ye la, m wè ti kone bagay kòman moun yo ap enjoy yo pa bò isi, mwen m vin pran feeling mwen la, m soti nan restoran beach yo la, men kòman bagay yo ye pa bò isi a la medam? N ap chill, pa gen pwoblèm, nou pa al Ayiti men n ap byen viv bò isi a la gras a Dye. Ti cheri, eksplike m de bagay yo, kòman bagay yo ye pa bò isi a la? It's very nice, very nice. Ah, that's how. E ou menm la madam? Ah, fun. Ah bon, so, daprè lòbèy la la, m wè mesye a byen fè la pa bò isi. Rara live toupatou, n ap filme moun yo. Pou m di nou la, gen yon pakèt medam la ki gen yon pakèt rad koulè sou yo la ki idantifye Rara lakay la la. Mwen m santi m fyè de yo menm. Nou gen Adeline ke nou pral poze yon ti kesyon. Adeline, kòman Rara ye pa bò isi la cheri? Se trè byen pou jodi an la, se trè byen. Tout bagay aktive trè byen, trè byen. Men medam sa yo, 3 medam sa yo mwen ki gen rad la, èske se yon gwoup nou ye oubyen fè m konn sa k pase m poko konnen? Nou se yon gwoup 4. Mwen se Adeline, Gertrude, Nicole epi Françoise. Enben ok. Moun sa se kòman w rele ti cheri? Gertrude. Gertrude, kòman w konsevwa anbyans lan la? Kòman anbyans lan ye pa bò isi an? Bon, bò kote pa m, m manke pran plezi paske li pral fini. Ok. Bon, e ou menm cheri, kòman w wè anbyans lan ye pa bò isi an la? Oh, lè m di w sa, katèl gwo koko yo, grennen y ap grennen. Se prit, se prit sèlman n ap grennen. Gouyad, prit, n ap grennen sèlman. Katèl gwo langyèt yo. Mezanmi m pa konnen medam yo la sak pase la si se lwa ke yo genyen kote ke yo menm pa bò isi an la gen anpil betiz kap fèt bon nou ta renmen konnen kòman bagay yo ye medam yo di yon katèl gwo ba kisa w di patron? Katèl gwo zozo yo anfòm la. Oh bon m tande Anfòm medam gwo langyèt yo tou anfòm tou. Mezanmi m tande katèl gwo bagay m pa mwen se timoun lekòl m ye gen de bagay m paka repete men answit nap kontinye avèk foul la animatè devan. I'm rich. My name is Brittany and I'm rich. And my last name is Sierra. I'm sorry, I know how to dance. I know how to dance better than everyone. On bagay m pat expect la, nou vin pa bò isi a la, nou wè tout nasyon, nou wè blanch, m pa konnen, nou wè amerikèn, nou wè trinidadièn, answit nou wè dominiken ki vin pa bò isi a, menm si ke yo pa konn kilti lakay la, kisa l vle di, men kanmenm yo vin enjoy yo. Kòman nou wè anbyans lan pa bò isi a la? Paske nou dirèk an YouTube. Anbyans lan pa mal. Ou renmen l? Wi, m renmen l. Do you like it? Yes, very much. How do you feel it? Oh, it's very good. Thank you. Anbyans ki fèt la la se yon anbyans nòmal pou tout nasyon. Tout moun ap vin wè espesyalman pou ou menm k ap gade m. Deplase lòt ane pou vin wè, paske chak ane bagay yo vin plis, ou konprann? Pou m di w, e sa k bloke nou pa bò isi an la, e nou bezwen plis espas paske nou wè gen tèlman gen moun, pa gen pakin kote ke pou machin pake. So, dirèkteman, next year k ap vini, nou pa konn si se sou teren an nou pral pake, kibò nou pral pake. Antouka, next year n ap tann ou. Deplase an foul. Alright, tchaw tchaw.